Salut, salut mes amours! Jodi a nou tounen back ankò sou chanèl la pou yon nouvèl videyo. Jodi a mwen pote yon bon nouvèl pou nou e se konfime. Moun Savyen yo, yo fè lapè ak moun Jandeni yo. M kwè anpil nan nou konn sa deja, te gen gwo gè ant de zòn sa yo, ant Savyen e Jandeni. Jodi a, mwen vin ak videyo a pou nou mes amours. M kwè n ap swiv, epi gen yon anbilans ankò moun Savyen yo te pran, yo deside remèt leta anbilans la, ke yo vin wè anbilans la gen anpil sèvis pou l bay popilasyon an e yo te deside remèt anbilans sa a. Mes amours, m swete chanjman sa a pa pou 2 jou, 3 jou e pou m ta renmen san chanjman an dire pli lontan e osi tout lòt bandi yo pran konsyans menm jan avèk moun Savyen yo ki pran konsyans, ki vle chanje konpòteman yo. Mwen di mèsi a chak moun ki pral swiv videyo a e mèsi, mèsi, rete konekte a chanèl la, dakò mes amours, tchaw. Bon, jodi a, popilasyon Ti Rivyè Latibonit, e espesyalman depatman Latibonit, jodi a ke nèg sa yo fè yon gwo depa. Premye depa ke yo fè nan vi yo, ke yo remèt anbilans yo te pran an. N ap gade anbilans sa la yo te pran, e nan zòn Savyen anbilans sa te pran. E nèg yo deside fè peyi a yon kado, fè k leta ayisyen yon kado tou. E yo nan kad sosyal, kad pou yo fè lapè. E pou tout machin sikile nan komin Ti Rivyè byen alèz. Yo chwazi remèt anbilans sa a ki te nan men yo. Se sa k fè jodi a pou yonn nan dè rezon yo di ke nenpòt moun ni sa yo gen nan men yo, nenpòt moun ki konnen yo gen yon machin atravè nenpòt bagay yo prè ap remèt yo. Se sa k fè yo fè kontak pou yo remèt anbilans sa a kòmsi pou ka toujou sove popilasyon an. Paske nou nan peyi, nou fè tout sa pou nou fè pou leta pran nou, pou l ankadre nou, pou l ba nou travay pou nou travay, pou nou chwazi depoze, nou pa janm jwenn li. Jodi a se nan kad ke nou byen fè sosyal pou nou poze. E n ap mande a tout sitwayen, tout moun nèt k ap koute nou jodi a la, kèlkeswa sa nou gen nan men nou, nou prè pou nou remèt li. E n ap wè kote t make byenveni avèk Kafou Savyen, byenveni a Kafou Savyen. E jeneral Luckson Elan ki deside jodi a ki an tèt baz Savyen an, ki chwazi fè peyi a yon gwo kado e anbilans sa t ap itil popilasyon anpil, espesyalman moun nan depatman Latibonit la, yo jis vle fè peyi a yon kado pou yo bay anbilans sa. Nimewo jeneral Luckson ke nou kapab kontakte e pou nou ka jwenn tout sa nou gen pèdi atravè machin, veyikil, se 34 11 07 92, 34 11 07 92. E dezyèm nimewo ankò pou nou ka kontakte, se 34 87 91 18. Jodi a, yo fè peyi a yon kado, kòm la premye pa, n ap fè peyi a kado, tout sa nou gen nan men nou ki se byen leta, nou chwazi remèt yo, kòmsi pou nou ka viv an pè, pou popilasyon ka viv an pè, pou tout moun ka travay alèz. N ap mande a gouvènman an, ann pa choute sou pou moun nèg ki gen zam nan men, ann bat pou nou pran ankadre yo, ankadre yo pou jiskaske nou ka jwenn yon lapè nan komin Ti Rivyè pou chak moun yo ka depoze lèzam. Ou fè videyo? Sa e bòs, sa e bòs. Ale mesye, sa e nèg Grenad la mesye, avè pèp Jan Deni an, tande mesye. E lapè li ye, sosyal li ye mesye. Konsa li ye. Yeah, n pa ka rete ap tire kout bal chak jou men. Fò n pot chanjman pou premye seksyon men. Konsa li ye. Epi premye seksyon nou tout ye, n ap met tèt nou ansanm men pou n sove premye seksyon men. Apre m fin pale la patnè, w pa bezwen pè. Depi kounya w mèt lage l bay pèp la wè wi men. Enben ok, pa gen danje frè.